Silans, kite kè m pale pou ou. Silans, kite kè m pale pou ou. Silans, kite kè m pale pou ou. Sa k di? Sa k fèt? Sa k cho? Sa k ap fèt YouTube? Nou retounen avèk yon lòt videyo. Ou gentan konnen kisa l ye deja pa rapò de tit lan. But n ap redi w li ankò. Sa nou fè jodi an bebe? M pral fè yon piercing. But si nou bezwen konn ki pati nan kò m pral fè piercing nan, kontinye gade. Yeah. Bebe pral fè yon piercing nan kò l la, guys. So nou pral kite kounye a la. M pa t ka tann. Depi lè m ansent la, m al fè piercing nan, yo di, oh non, ou ansent, ou pa ka fè piercing nan, kou w fin akouche, vin fè l. Men, kou m fin sot lopital la, e la m te ale, but ou konnen. Pa prekosyon, m pa ka tann. Fè vit bebe, n ale, fè vit. Alright, so, li pa ka tann vrèman. Ale, n ale, n ale. So, n a pral, m pral mennen l. Ou menm k ap gade la, kontinye gade. 'Cause ou bezwen kote piercing sa pral fèt. Ou menm k ap gad videyo sa kounye a la, ou vle konn kote l ap fèt? Stop videyo an epi kòmante. Just kòmante, just pran yon guess. Zòrèy, anlè, anba, nen, bouch, lonbrit, lang. You understand? Nou konprann. Ok? Wè sa k ap koule nan mouda moun, man. Ou tande kòman se, man? Damn. Yo. Nou nan wout, guys. Nou pran wout la pou n al fè bagay la. Pou n al fè piercing nan. Pou n al fè bagay. Yo la do. Kou di pastè Blas. Nou pral fè bagay, cheri, nou pral fè bagay. Lè n di nou pral fè bagay la, sa vle di nou pral fè bagay yo. Nou pral fè bann bagay. Nou pral fè bann bagay. Nou fè bagay pozitif. Bay bagay. Gen lè pèdi cheri. Pèdi, how come ou pèdi? Oh, moun sa yo soti sou New Hampshire. M rayi konsa, lè w tande yo pa nan peyi yo, konsa tant yo angran. Ou bèl jodi. M toujou bèl, stop fè pleonasm. Ou bèl jodi, cheri. La mère de Fayenne. La mère de Fayenne. La mère de Fayenne. Nou pa konn non pitit mwen non, m pa make di tout non la. Yo pa konn non pitit mwen toujou? Yo pa konn non pitit mwen non. Yo konn Fayenne, but yo pa konn tout rès la. Li sanble yon doktè. Doktè. Pa gen doktè nan non. Doktè. Doktè pa ka bon yo. Li pa bon doktè. Pa gen de doktè tande. Doktè pa ka bon yo, medam. Nèg tankou m pa ka doktè, paske m pa ka pike moun. M ka miss mwen menm, m ka pike moun. M pap janm ka doktè. M pa ka wè san. M pa ka, ou menm mwen, m al lopital y ap pike m, m pa ka wè lè y ap pike m. Alevwa mwen menm m ta pike yon moun, sa vrèman difisil. M pa ka doktè. Doktè pa nan paj mwen. Non. Silans ki te ka m pale pou ou. Fè cho jodi an, fè yon bon jou jodi an. Nou pa lwen rive guys man. Pa gen traffic. Li fon bon jou jodi an tou man. Yeah. N ap enjoy nou. Menm se jou lekòl, ta sipoze gen traffic a lè sa, pa gen. Kote la, bebe, n al bowling nou. Bowling, bowling, bowling. Poko janm al bowling, non? Poko janm bowling tou. Fò mennen m. Men la ba la. Lè pou te mennen m, yo pa t mennen m. Kounye a m gen okipasyon. M pa ka soti pou m pase. Sa fine. Aprè nou ba, n ap sot sa fine. Se sa manmi m di. Manmi m di nou tou lè de renmen mache. Lè n ap soti, nou sot sa fine. Al fè l mache tou. Lè l mache, l ap chita nan kay. Lè l mache, mwen gentan se mande l pral mande pou l rete. Yeah, nou pa jwenn li menm nan kay. Pral nou pati avè l chak jou. Chak jou. Kounye a se sa l fè, e dòmi, manje. Dòmi, bwè, manje. L fè sèl sa. Li dòmi, l bwè, l manje, l twalèt, mezanmi. Like baby, baby thing, man. Gen kè, cheri, w ap fè bagay sa. Of course m gen kè. Mwen, lè m t ap fè pa m nan zòrèy mwen, yo te fè m mal, wi. M te pè fè yo tou, wi. I mean, m te pè fè yo. Bon, lè misye tèlman fè yo vit, lè misye di m, bagay la fèt kip. M panse l poko fèt, m di misye konsa, m ap di misye, m ap wè zòrèy mwen, misye fè, misye di m ou fini. Di what? Bon, lè nou pral fè pa Fafa. Yeah, pa Fahen. Fahen pral kriye, wi. Yeah, mwen fè pa Fahen nan soul la. Bebe gen appointment le 7. Nan menm semèn nan pou mennen l fè l. Apre l fin pran vaksen. Yeah, n ap mennen Fahen fè piercing pa l. Piercing pa l la. Nou pral mennen Fahen pèse tout anlè zòrèy. Nou pral fè yon antèn pou bebe. Pral fè antèn pou bebe. Nou pral fè lonbrit pou bebe. Nou rive. Square One Mall, si ou nan zòn sa ou konnen Square One Mall. Ok. See y'all back later. So, nou aktyèlman Square. Square One Mall. We there. Yes. Nou ka remake la, Square One. The Square One Mall. Mall, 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 mall. What up, guys? So, nou rive la, nou pral chèche yon kote pou nou pake la, ou sa se yon handicap parking. Nou chèche yon kote pou nou pake la, pou nou rantre nan. Hey, Weezy. Where's your phone, baby? My phone is right here. Thank you. So, nou apèn rive nan mall lan la. Aktyèlman nou live too. We live on Facebook. Nou live sou Facebook. 2 semèn de sa. Bon. Kounye a nou nan wout nou pral, nou rive, ok? This is Osby. Oops, sorry. It's okay. Thank you. Bon, on est arrivé. On est arrivé, guys. So, m pi alèz avèk sa, so m oblije pran sa, m rekòde pito. E kote w fè piercing lan? Hein? Ou pa anba li? Anba, bebe. Oh. Yep, so, Finally, mwen pral fè piercing mwen an. Baby, I think it was down here. Hold on. Hein? E la? Yeah, we going downstairs right now. Should be downstairs. Hey. Ooh. You wanna see how I dress? How I dress? Oh yeah. So, nou prèske rive, guys. Prèske rive, prèske rive. Bebe, back up. Sa se non plis lan. E non plis lan, montre non plis lan. Men non plis lan. Ben, montre non. Fanm mwen ka rantre. Men ka rantre nan plis lan. Tatou pral fèt. Yeah. We're here, guys. Body piercing and tattoos. So. Nose piercing. So the nose piercing is $40. You already telling her. Oh, so I'm good. I already got mine, so I'm good. You get it. Excited to see this thing. Lay down. No, no, just sit. Just sit. Yeah. So what side you trying to get it on? Here. All right. Okay, guys. I had one before. Oh yeah, what happened? Take it out? Yeah. She haven't used it for a long time. Keep it in though, right? Be careful washing and drying your face, all right? You're gonna wash like you normally do. Don't sit there, be scrubbing on the piercing. The least pressure you put on it, the better it is. And when you dry your face, don't drag the towel, because you get it caught, you're gonna feel it and it doesn't. So you do tattoo, right? Not me personally, but I got a couple guys that do. You got the part, okay. Alright, so. I have my camera here. I'm just gonna clean. Stop. Oh my God, I have two hands. Vlogging live, man. So we're just gonna go right in the same spot. It was a good spot, so we don't wanna put any multiple scars on you. Yo, that's my song. Like, millions of times. That's it. Ooh. Good girl. Oh my God. That was quick. That was quick. What's your name? I'm David, by the way. There you go. Oh man, that was quick. Very good. Yo fè dlo. I know. Brother. How are you? Four of them done. You got mine too. It's my industrial 37 times. 37 times. The best. Oh, man. Oh God. It was good. How was it? The kitties. Oh, you just quiet. Oh my God. No, that's right. Everybody eyes over there. Oh God. All right. So when you clean it, just make sure just two, three times a day. And don't be in the mirror every 20 minutes, okay? Looking at it. Just leave it alone. Just leave it alone. Okay. Please. Just forget it, you know what I'm saying? If you see her touching it, make sure you check her real quick. Cool. All right? Right. Now, if somehow you manage to get it caught and pulled, if it comes out, if you can't fix it yourself, don't force it. You come and see me and I'll fix it for you. Okay, thank Okay? you. Nice. Very good. Oh God, that was hurt. Go ahead. I got 72 people watching. Huh? Oh my goodness. Yeah, you look good now. Yeah. Thank you. That was quick. Did you already pay? No. He did good. He's the best. He's the best. For years he's been piercing my stuff. I'm all good. Industrial time, you know the drill. Every year, three times a year. Yo, go pay. No, wait. No, put up. No. Anything else, boo-boo? Yeah, I think that's all. Almost forgot. Yours or mine? Hey, ban m lajan. I'm done. Wala pou kòb la, ale, bon. Lajan an pa t byen antre, ou pa t byen met bagay la, bebe. It's okay. You have to press. No, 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 no. You go, please. You on diet, no? You have to press 150, baby. Nèg andeyò. Nèg mòn e fenomèn, mezanmi. Non, mwen, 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 mwen diet. Haitian be like. No, man. Haitian be like. Oh my goodness. Haitian be like. Sa pa nou sa gen gade m konsa. Oh God, ann al deyò, baby. Pretty boy swag. Pretty boy swag. Ou fre? You cute, wi. Bebe, bebe. Bye. Bye. Ah. Oh, we don't park here. Where do we park? Oh, we park upstairs. Yeah. We park upstairs. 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 Let's go, boy. Nèg andeyò. Ah. M bliye si m fè piercing, wi. Nou al show off, man. Of course, why not? Why not? I don't know the eyes. No, no, the eyes. That's it. Vini bon bagay. Ayisyen. Lè pa la ba Wi, epi I don't love them. Sa di, is nowhere right now. M pa renmen sa non, Nenel. sa genyen. Sa Jason nimewo 2 gen. Sa e chen. Sa e chen Jason gen. Sa e chen. Sa e chen Jason gen, mezanmi. So nou fini guys, nou pral lakay nou kounya la. 'Cause I miss my baby. 'Cause m gen pitit. M pa ka ret deyò. Yo gen timoun avèk nan deyò. Konprann? Ok. Se timoun ou avè w, ok. Bebe nan achte chen. M kwè w bezwen ti chen. Jòj. Wi, fò w ban m yon ti chen, bebe. Yon bèl ti chen. Yon bèl ti nounous chen. A di yon pitit sanble a papa l, mesi. Bebe, hold it. Li kite mwen kenbe l pou kò m. Yeah, man, you already know what it is, bro. Ooh. Fuck it up. Fuck it up. Konbyen nan nou la, gason yo, ki renmen lè w abiye pou klere? M renmen lè m klere, man, like, m renmen lè m klere, bo. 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 Yo, m renmen lè m klere paske m se yon Ayisyen ki vrèman frekan nan abiman mwen. Frekan, m radi lè m ap abiye, man. M bezwen make sure lè m rive yon kote, tout moun ap gade m. Bon, so, nou soti la kounya la. Ou imajine si m te fè piercing nan jou m te pral akouche a, lè m pral akouche, yo t ap fè m retire l. Yeah. Paske tout bagay. Yeah. Li t ap fè m mal, wi. Paske pa t ap ko geri. Moun kounya w pa bon. Bebe, your girl. My God. What is it? E pa li. Oh, no, that's Se yon bagay la. Yeah. E a sa m bezwen. Tout moun konn machin. Yo, yo di mwen ti machin, machin, machin jwèt. Mwen ka achte l, wi, 9 dola. Ou ka achte l. Fè collection. M fè collection. Gade, mwen se m pa avè m, wi. Lè m wè l nan SM m te anvi fè, m ta fè koleksyon ti machin. E fò, te ka fè so machin, bèl machin. Yo, guys, so, nou prale. Men kote m pake. Tout moun ka konn machin mwen, machin mwen, m gen Lamborghini, an. Men machin mwen, an. Men machin mwen, an. It's gonna be my next car. Non, se pa sa m bezwen. Sa se Dodge. Dodge? E pa Dodge. Sa baby girl, that's you. Open the door for me. Gade frekan. Ayisyen pou ta. Tann mwen. Ayisyen fè foto sou tèt machin. Bwè tout koka la, wi. Baby, let's go. Open the door for my baby. Pa gen gason ayisyen non. Mache monte machin. Mache monte machin. Hey guys, mwen pou kont mwen la, mwen nan machin nan. Ha? Ka prele m? So guys, we going? We're going back home. Piercing nan gentan fin fèt. Finally! Si pa fè bagay, l ap mouri, guys. Tèlman l ap fè bagay sa. Of course m ap mouri. Cause je suis granmoun de mwen lakay kounya, m pa ka retire kounya. Lontan se te retire. Sa fè m bouche, wi. Fò ba yo story a apre. Wi. Retire mete. Epi lè moun lakay mwen al gade pou yo wè m te fè piercing. I got my piercing! Madam. Bon, bon, so nou gentan rive lakay nou la. Sweet home. Sweet home. With my new piercing. Yep. So, yeah, finally fèt. Ou ka wè moun ki dèyè la, se manman. My mom! That's the mother right there. A vibe. Bèl manman. Fò gen, fò son bon, gen bon. Fò pa egare. Fò pa egare, non. Bonjou, bonjou, Banade. Rizib. So, guys. The baby's the in the back. Notification. Oh, shout out to. Yeah, n ap stop video an tou piti la pou m ka fè notification. Men kenbe l pou m fè notification. Nou pral fè notification la paske nou pa ka pa, nou pa ka pa di mèsi. Mèsi a moun ki pran le tan pou yo kòmante foto nou yo, videyo nou yo, menm di foto videyo nou yo. Ou ap bliye notification lè m fè videyo. Piti mama, piti mama. Kiyès ou pral pran labi? Moun ki kòmante? Non, men tou kanpe non, bebe. Tou vin avè l, w ap pale, w ap gade, w ap di. Ok. Ok. So, respè pou jodi an, se pou Darline, Darline Desprez. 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 Darline Desprez. And Lafont. Lafont. Olanika. Olanika. Taylor. Divers, se sa ki te vin wè nan toujou. Ki te vin wè jodi an? Nan toujou? Sa ki te vin la. Ok, respè pou ou. And Poupoun, Poun Poun. Poun Poun. Poun Poun, yeah. And respè ankò se pou Bazil. Respè ankò se pou Valérie Jean-Pierre. And then Jean Steve. Gen respè pou sa deja. Respè ankò se pou Frandy Alcide. Alcide. Non, non. Respè ankò se pou Camryn Innocent. Innocent. And Gentil Adeline. Non. Gentil Adeline. Gentil Adeline. Ah, Adeline. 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 And respè ankò se pou Mikalène Eloi. And se pou Vicky Romain. And Shayed Sheika Séraphin. Séraphin, Sheika Séraphin. And deja. Respè pou Shadow. Shadow 22. Oh, m te ba moun sa deja. Shadow 22. 22. 22. Kenya. Kote ba ye liya. Yeah. Yeah, sa e pa just one week ago, baby. Ou pa met desann anba. Ok, mèsi pou nou Mèsi pou nou tout, guys. So. Mèsi. Fine. Fine. Family. Family. Squad. Bye. Bye. Non, non. Pral renmen a lenfini.